Depi gen lanmou pap pa gen sakrifis malgre Whitney damou e l prèt a tou men pou Mike-Ng se te diferan. Alo baby, kijan w ye cheri? M anfòm wi baby, apre sa di m non, ou manje? Ou fè sa wi. Mike-Ng gen mennaj prefere l deja. Nan moman ke l ap damou ansanm avèk mennaj prefere l, Whitney kite klas li, kite lekòl li pou l vin kot mennaj li. E sa pa deranje l paske l renmen l. Oh baby, talè m ap rele w cheri. Salut baby. Baby, kòman w ye? M anfòm. Ah, ou bèl cheri. Pa di m bèl, bon koupe cheve a. Ah baby, ah. Jan cheve sa te fò byen, poukisa w al koupe l? Cheri, m sou fè bagay serye cheri. Gen yon lòt tifi ki di w koupe l? Ah non. M sou fè bagay serye. Poukisa w koupe cheve a? M deside chanje vi baby. Ou pa renmen ou pa? Non, m pa bezwen fin di sa w ap di a. Ah, se moun w al fè m rekole ankò cheri. Men, li gen pou l grandi cheri. Manje? M fè sa. Chita non baby. Gade sa, di m non, sa w di m. M la wi bebe, m te lekòl epi m kite kou an. M vin wè w. Mèsi pou sakrifis la cheri. Ou konnen m renmen w baby, w ap de jou an jou w ap fè m pi renmen w. Ou konnen m renmen w plis. Pa vre. Oh wi m renmen w plis. Se pa vre. M pa kwè sa. De pou di m. Apre sa di m non baby, ou manje? M te manje maten an. Ah ok. Apre, m te manje nan klas la tou wi. M pa t tèlman fokis sou sa. Te fè sa pou cheri? Ou konnen m pa t ap manke fè sa. Ah ok. M pa renmen paske w koupe cheve a. Ah baby, e kòm di w kite sa. M pa t ap ka kite sa, bon m te renmen cheve a. Cheve a gen pou repouse ankò cheri. M pwomèt ou, lè l pouse, m p ap koupe l ankò. Enben ok. Tande? M kwè nan ou. Ok. Bebe, ou te di w gon pawòl pou di m, di m li jodi a. Ah ok ok. Baby, lefètke m fè w vin la cheri, m anvi fè yon ti sòti avè w jodi a. Jodi a menm? Wi. Oh. Poukisa e jodi a ou chwazi? M te jis vle fè w yon sipriz. Oh mon Dieu. Ok, men m pral lakay la anvan, m pral chanje paske m p ap ka ale avèk rad sa. M p ap antre non, paske ou konn sòl la yon ti jan fòkè. Poukisa w p ap antre a? Oh, sòl la fòkè men dènyèman l fè m wont. Ok, m konprann. W ap M ap ret tann ou deyò a, epi ou pral chanje w. Men epi ou pa ko di m kote w pral avè m. M mèt chwazi? Non, sipriz. Sipriz menm. M pa ka tann. Sipriz. N ap tou ale? N ap tou ale. Malgre gran sè a Queenie toujou ap di ti sè l Whitney ke edikasyon l pi enpòtan nan moman sa. Men pou Whitney, pran plezi l avèk mennaj li Mike-Ng te pi enpòtan pou li. E fè wòl, boule jou lekòl, sa poko anyen devan sa l prè pou l fè pou mennaj li.